Mani, e pa Mani Dodo Je. Mani Dodo Je. Kote Mani? Fò m pran bagay sa nan kamera. Fò m pran bagay sa nan. E manman a pitit yo ye wi. Gade yo. Gade li. Gade kòman l bèl. Oh, yo pa dodo, Mani. Yo pa dodo. Se santi bon. Ou mèt manje ba nou bwè dlo a, wi. Woy! Mezanmi, gad yon fi santi bon. Mezanmi! Mani, I love you, I miss you. Se santi bon, li pwòp. E pa fanm ki pwòp la, non. Valiz mwen. She go grocery shopping in my $5,000 bag. She carry her shit in my $5,000 bag. Wi. Ah, Mani, tanpri souple mwen, wi. Mani in the house. Bon, Mani, m fout ou live. Fò rekonsilyasyon sa te fèt live. Who knows live? Mani, ou pral trending tonight. Mani gonna trend tonight. Oh, gen bon manje la, pitit. Gon manje la. Gon diri a sòs pwa a boulèt la, pitit. Mani, m sot tèlman manje, pandan m ap manje konsa, m santi manje ap desann sou lestomak mwen ansanm. Tèlman m vale manje a tèlman l bon. Kote Mani prale l bèl konsa? Mezanmi, Mani pa janm chanje, gad jan Mani bèl. You're gorgeous. Stop. Oh! Kote w jwenn cheve sa, Mani? Kote w pran cheve sa? Kote Chloé a? E pa Chloé ki fè cheve w? She did my hair. Oh, she did the hair, but you didn't get the hair from her. Oh. Mezanmi, Mani, eyelashes sa yo, ou wè nan je w? You get worse, Mani, yo pa t konn long konsa, non? Are they singles? You put them single or stripes? The stripe. Non, mwen menm pa kapab. Oh, non, non, non. Mande Bondye padon, non. Let me see. Oh my God. Hold on, hold on, hold on. I could never, I could never. Non, m pa ka mete plim je sa. Oh my goodness, you got me on black. Bitch, I told you, that's for fucking with us. You family. You can't do half of the shit that you do. You're not allowed to do them. You're not allowed, Mani. Nou twò byen avè w, nou twò renmen w. You know what happened though? We are nou pa byen avè w, we are family. Mommy Carl had put a post that I've been there, wi. M siveye, m siveye, m ap gade live sa, m di, oh, mommy pa janm vin nan DM. What? That's when I realized that mommy would never do something like that to me. No, pa, nou pa janm genyen avè w, Mani. Like, we love you, nou apresye w, ou son moun, Mani, m konn de real Mani, e sa fè lè m wè w ap tiye tèt ou sou Facebook, m wè w prèske fou sou Facebook, w ap avèk de wòch nan men w ap tire nan tout Facebook la. M pa okipe w because the person you're trying to be, I know the real you. I know, mwen konn Mani k ap drop, mwen konn Mani k ap drop everything just pou l come support someone else. Non, men fò w konprann anpil Ayisyen pa konprann I didn't keep my word, that's the thing. Love, se yon bagay, lè w gen love pou moun. Se pa yon bagay w achte nan market. Mami Carol bèl, Mami Carol. Oh, mwen menm granmoun nan, m kòmanse, oh, Mani, m granmoun, m kòmanse. Ou pa pral Ayiti, hein? Oh, e sa m t ap joure l la l'autre jour. M di si se te pou t al Ayiti a lòt moun, ou ta ale? Se fanmi, se fanmi nou ou ye, fòk ou konnen sa. You're so gorgeous. Yeah. Lò se fanmi ak yon moun, fòk ou konnen sa. Gen bagay ou pa ka fè. Gen bagay ou pa ka fè. Se menm jan, anpil moun ap rele la, yo di m kouzin ou an, ou gon kouzin ou nan Facebook k ap joure Blondie, ou gon kouzin ou. M pa gen fanmi sou Non, e pa ou non, li moun ki rele m. M pa gen okenn kouzin mwen nan Facebook k ap joure mwen menm. Bebe cheri, Kote moun nan pase l kouzin mwen? Si yon moun, Ayisyen toujou di e fanmi w yo. Depi Ayisyen bezwen joure yo di e fanmi w yo. Sa k pi rèd, lò se Kòman moun kouzin yon moun? Sipòte w sipòte l. Si w se fanmi yon moun, Ou pa ta ka ap kanpe sou Facebook pou w ap di l betiz. Exactly. W ap lonmen non Te la, se la l manje. La, okontrè, l pral voye yon lòt machin ban mwen. Pa mari w li ye? E li m konnen mwen menm, an verite Dye. Ah, Yves, Yves Jean Louis, se nan kay mwen la. Yves Jean Louis pa ka fè own prod. Mwen di Yves Jean Louis, you know something? This is your home, li di manman. Manman, se manmi l rele m. L al nan machin yo deyò, li pral voye yon lòt machin tou nèf ban mwen because youn nan dryer yo pa vle travay. I mean, what the hell those people talking about? Yap talking about stuff they don't know. They don't really This know. is my son-in-law. Lè de moun sa yo te rankontre, èske nou te gen, èske nou te gen ravèt, kochon san netwaye? Ah, kochon san netwaye! Gade, si pou nou, pou ta fanmi avè m, gade ki jan w bèl, ou pa ka Ou mèt lave Mani ou bwè dlo a. Lè fini, men mwen menm m poko janm wè Mani mezanmi, Mani tou. Lè w wè Mani, Mani tèlman santi bon, ou santi w ta lave l, ou pran dlo a w al benyen avè l. Mani son fi k pwòp anpil, anpil. Wou. Apa de pwòp la, Mani gon seri de bagay andedan kè l, jan l resevwa moun, jan li kapab fè konsa, ou wè jan lè Bondye ap dirije w konsa, Mani son moun, ou apiye l ap pran w met nan machin li l al achte. Enben se sa fè m pa janm okipe Mani. No matter what she does, I never pay attention because I'm like, that's not her. I know Mani ap kite tout sa l ap fè la, l kite biznis li, li fèmen biznis li pou l vin kanpe nan photoshoot avè m. Yes. That's not even important. She will close her business to stand with me in the photo shoot. Like when you go on Facebook, you calling me all names and there's no reason for it. I'm not gonna do it with you. I'm gonna relax and I'm gonna be like, God, you take care of it, you bring Mani back. Don't cry. The whole thing is this. Kèlkeswa ou menm a Blondie te gon pwoblèm. Kèlkeswa pa t I don't know why people can't resolve issues out of Facebook. You can just Li pa ka all the way on Facebook. The other one over there and this one. Ou te ka vini pou vin di manmi men Blondie fè m tèl bagay, rele, rele Blondie, fè l achte yon ti Blondie pa janm fè m anyen non, mami. Thank you. But mwen menm, m vle fè w konnen nivo w, degre w, your heart, your brain, you are a smart woman. Men nou di Mani tout bagay sa yo deja. Lè l fini Mani pandan nou live la fò m pale de sa avè w Mani. Jesus Christ. Non. I didn't come here to cry. Non, men fò nou kriye pou nou ka sipase l because of tout da, I don't care to do things like that with people. M di w sa, moun ki te konn ap fè biznis avè m. Moun mwen te ki te konn kite lakay yo swiv mwen tout kote. They never come into this house. Ask her. Yeah, I'm the only one. Ok? Nou toujou resevwa yo deyò. Yo pa janm antre la. M pa mennen moun vin manje lakay mwen. M pa mennen moun vin kouche sou the bed ou dòmi sou li a. That's my bed. That used to be my little sister's room. Now my mom give it to me. Now my sister sleeps in no other room when she comes here. Nobody sleeps on that bed. Not even my mom except for my dad. That's the room where my mom used to pray. She give. Prèske fini, oh my baby. Diri a te prèske fini. Manje sa pa ka fè w fat because se pwa vèt avèk yon diri Chinese. Men ou tèlman bèl jan w ye a. Mani, M pa wè kòman pou se son, ou son gwo fanm, on bèl fanm. Lè fini tout pati nan kò w, anba bra w, zòrèy ou, anba kou w, kwen tete w, Mani, tout fucking santi bon. Ou pa bezwen pè, ou pi mal pase yon fanm ki peze 10 pound. Yeah, m pa vle pou kite kò w monte plis. Blood pressure, cholesterol, all the stuff you can produce more in your body. Non, ban m pale bon bagay. Pandan m live la, mwen menm mwen di. Non, ou mèt manje. Bon, se pou w ap manje, pou w ap kriye, epi pou m ap met nan bòl ou. Mani pou chita, Mani pou yon moun di w konsa. Mwen menm ta met, m te voye mete dife nan biznis ou, Mani. Mani, lè m ap kòmanse biznis mwen an, Mani. Ou online ap chache bokal. Ou chache EIN number pou mwen. Ou ban m lajan, Mani. Ou ban m kòb. Men Mani, si pou m ta mete dife nan biznis ou, se pou m ta pèdi tout sa m posede, including nan, soti depi nan fanmi m. Pou m ta mete, lè fini Mani, moun ki fè m mal, m pa t ap fè yo sa. Moun ki rayi m, moun ki fè m mal, m pa t ap fè l. M pa bezwen di w pou ou menm. Oh, fò m te di bagay sa la, paske w repete bagay sa plizyè fwa lè m ap gade w, m di Jezi padone Mani wi, paske m gentan padone l deja, Lord, I need you to forgive her. Paske Mani gen bagay yon moun fè pou ou, lè m ap kòmanse biznis mwen, jan w kanpe avè m. Ou goumen avè m. W al chache bokal pou mwen. Ou men, tout bagay ki te pou biznis mwen anrejistre, se ou k montre m kòman pou m fè yo. Men mezanmi, kisa w fè m Mani? M pral fè photoshoot ou ban m kòb. M pral fè tete m ou ban m kòb. Mani tout sa m ap fè ou foure men nan bous ou ban m kòb. Bon m fè biznis, mwen fè biznis a lòt moun, tou de commercial, tou de piblisite k fèt yo. Se ou k rale 800 dola w peye yo wi Mani paske ni mwen ni moun nan nou pa t gen kòb pou n te peye yo non. Genlè bliye. Lè l fini Mani nou sòti, nou sòti lipstick. Ou pran lipstick yo, ou achte pi fò nan lipstick yo. Ou achte sesi, like kòmsi pou yon moun tankou m Mani, pou m ta, menm si Mani, Mani si m ta konn yon moun pral met dife nan biznis ou, fò m ta dying from trying to stop that person. I woulda die trying pou m stop moun sa k pral met dife nan biznis ou a, paske pitit mwen yo t ap peye l, manman m t ap peye l, mwen t ap peye l. Lè fini Mani m pa t ap janm posede yon dola nan tout sa m gen yo. Mani e 37 an m gen sou tèt mwen, sa a 35 an Bondye kòmanse beni m finansyèman wi. A 35 an Bondye beni m finansyèman. M fè tout vi m, tout jenès mwen ap soufri. M fè tout vi m, tout jenès mwen ap struggle. A 35 an, 2 years ago, God started blessing me financially. But m te toujou di you going to be blessed. Okay? I was a broke girl with nothing money. I always tell you that. And you are part of my blessing no matter where I go, money. You will always be a part of that blessing because you were there from my beginning. M pa ka bliye l. M pa ka bliye l, ni m pa ka fè w mal. Si w ap mennen, si afè w okay. Non, fò l kriye because these things we have to talk about them. And they are the truth. We are family. Se fanmi nou ye. Si m ta fè w bagay, menm si m ta fè w bagay, Mani. Menm si m ta pran nèg ou pou m montre w kote pou m ta fè w bagay ki vrèman wrong. Pou, kòmsi si m ta fè yon bagay ki vrèman wrong, ou pa ta gen dwa al sou Facebook avè m. W ap vin la, w vin kouche sou vant pou di, manman, men Blondie pran nèg mwen wi. Manman, men Blondie pran nèg mwen, men Blondie, mwen m gon nèg Blondie ap pran l nan men m manman. We are fucking family. Nou pa ka al sou Facebook. E pa hurt m pa ta ka hurt ou back non Mani. Ou konnen si m te vle hurt ou back, m te ka hurt ou back. Half of the shit you said se manti yo ye, pa vre yo pa fèt vre. M te ka monte live m fè manti sou ou tou. Yeah, but the thing is, we had a sisterly bond to the point where you know a lot of shit about me. M konn yon pakèt bagay. Gen bagay, Mani ou konnen m gen, Mani si m te vle, si m te vle fè w parèt lèd, menm bagay nan kamera nan cho m te ka lage m fè w parèt lèd. You know that. But you never Why would I do that, Mani? I fucking love you and m pa love ou because ou vin, ban m di w Mani. Depi lè m rankontre w mwen renmen w. Mwen renmen vibe ou. Depi jou m rankontre w mwen renmen vibe ou. Depi jou w pale avè m nan telefòn mwen renmen vibe ou. M sonje lè sa w te rele m, ou rele m ansanm avèk, ou rele, nan rechofe l. Nou rele m ansanm avèk Nerline, nou t ap di m pa rantre nan biznis avèk papiyon. Yes. M pa kenbe kontak avèk Nerline, paske m pa t konn kiyès ou te ye, kiyès li te ye. Ou kenbe kontak avè m. I'm like, I love this lady's vibe because it's positive. Lè w jwenn yon fi k ap pale biznis nan tèt ou, k ap ouvè je w biznisman palan, yon bagay ke w pa t genyen, you like it. Yon fanm tankou m, I like it because I needed it. I fucking needed it. I don't know if you understand. And what did I tell you? I don't want to be your friend. Yes. But I'll be that bitch that make you rich. Yes. Since day one, you said, I don't want to be your friend. Mwen pa vle zanmi w, Blondie. Mwen p ap zanmi w. But, mwen wè potansyalite w. M ap youn nan moun ki pèmèt ke w vin rich paske w gen kapasite. And I am, Manny. I am. I am. So you succeeded. Plan ou te gen pou mwen an, you succeeded. You did. And ou ede m, mwen grandi biznisman palan. You help me. So mwen pa ka fè w mal, ni you not allowed. You don't have a right to hurt me publicly. Especially si m pa fè w anyen. Mwen pa fè w anyen, mwen p ap fè w anyen, ni m p ap janm fè w anyen, Manny Dodoje. There's something, ou konn depi ki lè m ap priye pou retounen nan kay sa la? Se chak jou, she's always on her knees. M ap priye pou Lè w te fèk kòmanse, lè w te fèk kòmanse, she had a problem with you. She's like, oh my God, Manny betrayed me. I was like, Mom, I don't care what Manny does. Li te nan kwizin nan l ap fè manje. I said, I don't care what Manny does, Mom. Manny is part of us until we die. Yes, she said. She look at me, she said, I'm gonna pray on it. Yes. She have been praying for you to get back here. Pray that I do for you to be connected again with us and we can figure it out where's the problem is so we can fix it. That's why a couple of months I So we can fix Yes. it. Blondie gen yon lòt moun ankò, yon DJ ki te sòti avè l al plizyè kote. And then, m te toujou ap kale Blondie, m di l, ou wè zanmi sa, lè l sòti avè w, whatever kote w al avè l, li p ap fè w anyen ki mal. Aprè m te vin fè yon lòt revelasyon ankò, mwen eksplike Blondie. Jan de moun sa yo, se pa moun ki pou ta fè nou mal. Jan de moun sa yo la, ou menm ou se fanmi. Lòt mesye a li menm li vin antre nan fanmi tou. But I don't know what's going on with those people. You know what I mean? Well, mom, with the thing we know, ou p ap janm ka konnen sa k going on with people. You know what's going on with us. Yes. Nou konn kote nou kanpe. Nou konnen lè n renmen yon moun, lè n ba yon moun kè nou, nou renmen l a tout kè. Ou wè mwen m pa yon fi k fasil. Mwen pa byen a moun fasil. M ka manje lajan w, m ka itilize w, m ka pran tout, non, m ap onèt avè w. M ka pran tout posibilite ke m ka jwenn nan yon moun. Zanmi ak yon moun, e pa bagay m fè. E sa k fè w wè yon moun gen dwa te nan sen m, li in love pase sa k nan syèl la, lè l ale l kriye, l kriye, l jemi, yo fè dèzane y ap kriye, w pa pran yon gout dlo ap sot nan je m, paske m pa ofri tout moun kè m. M pa ofri tout moun amitye m. Ou wè ou menm, m pa ofri w ni kè m ni amitye m, m ofri w familyal, m ofri w family. Because you didn't have a right to do half of the shit you did for me, Manny. Ou pa t gon rezon pou te fè, e m pa care si w ale demen si Dye vle w monte sou Facebook w al di kaka. M vle videyo sa la forever one day in your life. Pou jwenn ni pou gade l. Menm si m pa ta la ankò m ta mouri pou ta di this girl was honest with me. M pa gon rezon pou m fè w mal. M pa gon rezon pou m vle mal pou ou Manny. Anvan m ta vle yon bagay mal pou ou Manny fò m ta pèdi lavi m kote m kanpe a la I swear to God. M pa ka vle anyen k mal pou ou. We talk about you all the time because we don't know how to fix it, but I remember I told her. Yeah, I was a bit out of control around that time. Yes. M pa konn kòman pou m ta di, pou m ta vle yon bagay. M konn ap gade w k ap joure m Manny and then all I have in my heart as you cursing me is love. You cursing me, you saying things about me that I know ou konnen nan kè w se pa laverite yo ye. W ap di yo kanmenm pou fè m mal. Pandan w ap di yo a m ap gade w, mwen menm I'm full with love. I'm full with love. I have a pure heart, Manny. The reason why mwen pa ka rayi w because plen moun ki rantre nan lavi m, yo pa fè changes ou fè in so little time. M gen anpil moun mwen rankontre sou wout mwen yo itilize m, yo abize m, yo pran popilarite m, yo pran what I stand for. You didn't want nothing from me, Manny. And you told me straight up, menm biznis ou pou m pwomote l ou goumen avè m, ou di m non. Pa pwomote biznis mwen, paske m pa vle pou panse m ap itilize w Blondie. I wanna be that one person ki vin nan vi w ki pa vin itilize w. That's what you told me. I could never use you. Never. And mwen di w li live because video sa m vle pou genyen l. Forever. Ke mwen avè w nou fall apart demen si Dieu veut. Ke nou rete family sisters for life. I want you to have it, sister. On lòt bagay ankò m bezwen diskite avè w. Pierre! Oh, Jesus Christ! Non, l ap manje! Non, l ap manje talè. Se pou nou, e pou m pale de tout bagay paske se live li fè yo. Se premye fwa m rankontre l, se premye fwa m rankontre l 2 years later pou to get them off my chest. Yeah, let her let it out, mommy. What's going on? I think I need a drink of wine. Yeah, ou mèt bwè yon ti gout wine paske mwen m ap bwè pou m ka pale avè w. Pierre. Kiyès ki ban m Pierre? Se ou k ban m Pierre? Yes. Mwen byen a Mani, mari Mani se Pierre. Pierre vin zanmi m. Ou vin zanmi m. Nou tou lè de vin zanmi m. Dèfwa m ap pale avè w, se sou speaker m ap pale a Pierre, m ap pale avè w, nou tou lè de zanmi m. M apresye Pierre anpil paske chak lè m bezwen yon bagay, kat kiyès ou itilize pou peye l? Kat Pierre. Men mezanmi Mani. Rele Pierre. Wi, m sonje lè m pral fè tete m nan, li di Blonde, al rele Pierre, bay Pierre yon ti kòl. Ou konprann? Nou pral pran kòb la sou Pierre. Ou konprann? M rele l, mwen, Tonton Pierre, Tonton Pierre cheri m nan, kòman w ye Tonton Pierre? Oh, krèm gason mesye a ye. But sa pa di nan tout amitye, maryaj, whatever it is, li ka gon twist ladan. Yes, there's a twist. It's not a big deal. Twist Mani avèk Tonton Pierre se Mani ki te twist la. Men twist la, men pwoblèm nan. So kounya la. Are you serious? Yes, straight up. This, nèg sa te renmen w, nèg sa renmen w, pa gen anyen l pa t ap fè pou ou. I know, he did. Nèg la te renmen w, pa gen anyen l pa ta fè pou e m goumen ak tout ji. M pa ret ji nan mwen ankò pou m te kenbe yo ansanm. M pa kapab. I give up, m pa kapab. Mannie, m pa t choose you, ni m pa t vin plake tonton Pyè nan figi w. Jan w te di l live nan live ou fè yo. Paske w wè aprè w fin kite a tonton Pyè, m ta bay tonton Pyè bourad. Non. Ban m di w sa k te fèt. You know when you explain it to me? Yes. And then I'm like, whoa, now I get it because at the time when me and him we had part ways, he wasn't financially stable. Yes, li pa t stable financially lè Mannie kite avè li. So she helped him out like Li ta, se rekòmanse, se rekòmanse tonton Pyè t ap rekòmanse. Mannie pa t gen pwoblèm kòb. Mannie kite a tonton Pyè, Mannie took everything. Mannie leve tout bagay l ale, li kite tonton Pyè blanch. Tonton Pyè se te toujou zanmi m, Mannie se zanmi m. Mwen byen a nou tou lè de. Tonton Pyè vin kote m, mwen konn sitiyasyon tonton Pyè. But the thing about it is that you promoted Tonton Pierre, you didn't promote nobody else. Non. That's what I looked at. Because she didn't promote people. You know, she didn't promote you. Non, because I was just helping Tonton Pyè. Ou p ap janm wè m al pran lòt kredit repair vin mete nan figi w, never. Yeah, that's what I'm very observant. Mwen sa, yeah. Ou p ap wè m al pran lòt kredit repair pou m monte sou Facebook avè l. Yeah, No, because Mannie and Tonton Pierre doing it. Ok, ou p ap janm wè sa. Mwen fè l pou Tonton Pyè paske ou pa t gen pwoblèm lajan, Mannie, lè w kite a Tonton Pyè. Ou ka te gen ti pwoblèm, but ou pa t gen pwoblèm Tonton Pyè te genyen. E ou konnen pwoblèm Tonton Pyè. Lè Tonton Pyè vin kote m, li di m, Blanc, Mannie ale, mwen blanch. Men Mannie, that was my friend too. Menm jan si se ou k t ale, Tonton Pyè te kite w, ou rele m ou di m, Blonde, Tonton Pyè kite m de men balanse dèyè do. Now it's become my job to help Mannie. Because you my friend. Yeah, when I find out, I can't, me, I'm very understandable. Yeah. Like when it comes to stuff like When that. the explanation Yeah, when they explain it to me, yeah. And it get into you. She didn't do it. She didn't. Blondie didn't do it to Because get back at me. No, no. You understand? She didn't do it to Never. me. She did it because at the time he needed. He needed help. He needed help. Yeah. And he come to me, I told my mom, I said, Mom, Tonton Pierre come to me. What Mannie did, I wish m te ka kenbe yo ansanm. But Mannie, because of what Mannie is doing on Facebook, she's gonna think m pran side Tonton Pierre. But that's not what it is, Mom, because Tonton Pierre you never did, because need my help. Even before when Tonton Pierre and I would part ways, you always used to tell me, Mannie, do whatever you want to do, but do not leave Tonton. Tonton Pierre. Yes. She always used to tell Because me se on moun ou malad k ap pase twal anba w. Se on moun k ap woule anba w. Se on moun k ap fè manje pou ou. Moun nan lave pou ou. Moun nan met soulye nan pye w. Moun nan kondwi machin pou l al kote. Moun nan konnen w gon lòt nèg li still pran w, l aksepte w. Ou pa ka kite yon nèg konsa. But do you know something? That's it, yeah, you told me that. Yeah. E Tonton Pierre is not out there cheating on you. That's the thing. That's the thing. Li pa t ap cheat on you. M te ka di w, bon, Mannie, I understand you leaving because Tonton Pierre ap pran fanm nan tout raje bwa. You were the bitch. You were the one who control everything. It's not my fault. Se lwa Isabelle la. Isabelle. Se ou ki te bitch la. Se ou ki cheat. Se ou ki pa kè. Se ou ki pa bay sesi. Se ou ki pa bay sela. Ou pa ka pral kite on nèg konsa. On nèg konsa se on nèg ou fè rès vi w avè l. Li aksepte w, li konn kiyès ou ye, ou fè vi w avè l. Ou pa ka, ou ki moun ou pral, kiyès ou pral jwenn? Ki moun ou pral jwenn? Y ap, of course it's hard. Kiyès ou pral jwenn tankou Tonton Pierre? Ou pa pral jwenn tankou Tonton Pierre. Non. Men like Tonton Pierre don't come around easily. And women who has men like Tonton Pierre, they do not let him go for another woman. And that's what I was telling you. And I took it upon myself to help him out. You was like our counselor. She was like Tonton Pierre counselor. She was my counselor. Mannie ap rele m joure m pou Tonton Pierre. Tonton Pierre ap joure m pou Mannie. Like, I didn't know what to do. Yes. Like she will talk to Like, him. Oh, e zanmi m ou ye. E ou, let Pierre know that you my friend. Tonton Pierre menm di, wi, m konnen se Mannie ki fè m fè konesans avè w. But, konnen w pa konn jan Mannie ye. Mannie this, this, Mannie se, se le atsou. I'm like, oh my gosh. All I want you guys together. Yeah, you wanted us to I wanted you guys back together because m konnen Tonton Pierre te renmen w anpil. Li te in love with you. And I know you needed someone. You needed it. Who knows you, ki konnen w, moun nan konnen w malad, moun nan konn difikilte w, li konn tout afè w. But he still stays and take care of you. I know you needed that. And you do, don't you? You need that. Yeah, I don't have that. Yon moun ki aksepte w pou sa w ye. You need that. Manje cheri. Kite l manje kounye a m ap. Oh, m a fè pa l pou ou. Well, you have one more? No, I don't have anything else. That was all. Okay, you have one more. What is it? E twa pwen sa yo, m te vle. Non, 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 de pwen, de pwen. De pwen. Ki lòt pwen? Lòt pwen, lòt pwen. Twazyèm nan m pa care. Twazyèm nan se lè m te Ayiti, an. Oh, wi. Yeah. Lè m te Ayiti. Ou di yo si yo te gen, si l te gen papye, yo t ap la. Yeah, I made that comment. But sometimes we lose it a little. You know, I made that comment. That comment. And I know I shouldn't have said that. Yeah. That comment, really. But I don't think she take it personal. No, but it will hurt. Manny take it personal later. She realized, shit, she didn't have paper. I should have never done. You know? And I called her to apologize. To apologize. She tell me every time you call. Yeah. But we didn't want to lose you, period. We didn't want to lose you. We don't want to lose you. We hope we don't lose you. And the thing is, I'm very happy because of her success right now. Yes, yes. Because she came a very A long way. Yeah. So, sa demontre ke si Blondie te gen residency in 5 years, Manny, she would have been unstoppable. She would have been like Michelle Obama. Yeah, but she would have been like, Se paske li te gentan marye avèk Yves, paske m t ap ba li mwen menm. Yeah. But because she would have been yo pa pran two cases. Oh, they take one case. Yeah, they took only one case. Yeah, mwen se mwen, manman m te file avè l. Yeah. Papa l te file avè l. Yeah. So kounye a la, because of these two different cases, pwiske ti manmzèl pa gen rezidans. Non, yo bloke l because yo pa vle de case. Yeah. E si Blondie te pran case pa m nan, l t ap gentan rezide lontan. Lontan, yeah. So it shows to tell you, nan lavi an, pa janm dekouraje nan lavi an, paske nou pa janm konnen. Never underestimate people's I don't know how they capabilities. Yes, exactly. So look where she's at today. Yes. You know? So, anpil moun jounen jodi an ta renmen nan plas. Well, this is why they're fighting, and they think they're fighting us. Oh my God, we far away from those people. She control the whole social media, YouTube, Instagram, yo. Ou sou YouTube w ap gade, ou sou Instagram w ap gade, ou sou Facebook w ap gade. Nou pa gon nasyon ki pa antre, nou pa gon nasyon ki pa antre dèyè nou. Tout nasyon nèt, haters yo. Apre bon, haters yo, bon, loyal, most loyal. What people don't, sa moun yo pa konnen, ou gen de fason ou ka jwenn sipò haters yo. De fason. Moun sòt pran fason ki p ap itil yo a, moun lespri pran sa k ap itil yo a. Meyè fason an. Sipòte Blondie. Ou sipòte Blondie, ou parèt avèk ou kaka nan vè sa, ou parèt avèk haters yo ap di, ala kaka bèl, m al achte tout kaka, met tout kaka nan sachè ban mwen, haters yo ap achte l. Ou vin kanpe devan Blondie, ou parèt ak yon vè dyaman, ki plen dyaman, ou mete l la, ou di pran dolè, gèt manman w ak kaka dyaman nan, m fout fucking dyaman, m pa bezwen kaka dyaman nan. De fason, so ou menm, w a chwazi, si w vle vann kaka w la pou 100 dola, w a chwazi si w vle vann kaka w la pou 100 dola, oubyen si w vle yo pran dyaman w lan, yo tounen l an tou kaka. That's it. Paske haters yo loyal, epi se real moun yo ye, se pa fake paj. E m panse Pè Jojo ka youn nan temwen k ka di sa. Se pa fake paj. Ou konprann? E pa fake paj. Se moun ki la k ap swiv mwen depi a laj de 16 ans jiska 37 ans. Yes. Yes. I'm so happy. I'm so happy to have Pè Jojo in the game now. Blondie rele m, Blondie di manman, men m ap tranble, m mande Blondie sa w gen, li di, Wi. M ap fè shipping, men Iland. Men telefòn mwen wouj, men Milan rele yo di konsa Pè Jojo ap fè commercial e pou Blonde Life. I was in shock. Mi, e mwen menm, m manke pise sou mwen, wi. I was in shock. Mwen di Blondie, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Di manman, men nèg la fè pwomosyon pou pwodui m. Gade kòman, oh, men mesye ap kraze fanatik mwen yo. Gade. Mwen rete. Ou mèt manje. Mwen di Blondie konsa, oh, Pè Jojo ap fè commercial pou Blonde Life. Blondie di yes. M di Blondie, Pè Jojo se yon homme de bien li ye menm jan ak tout moun wi. Welcome Pè Jojo to my life. Mwen di Blondie sa w pral fè, sa yo pral fè. Pale Nènèz yo vit pinga yo di anyen de mal. Kenbe Pè Jojo, yo di men Terry ap fè pwomosyon. M di mennen because Terry se yon moun m ap gade depi lè l te gen yon douzèn moun ap gade l. Terry, yeah, yeah. Wi, lè Blondie di sa m di Sherline, m di ale bo Pè Jojo. Manman m di konsa, Blondie m pa sonje depi kilè m dòmi sou kabann m ap priye pou Bondye fè Pè Jojo stop. Non sèlman Bondye pral, Bondye stop li, men Bondye voye l kounya. Manman m di, Blondie, ou pa wè chak maten lè Pè Jojo ap fè live, ou pa wè se mizik levanjil li jwe anvan l fè live? I didn't even notice that. E manman m ki di m sa. Manman m di konsa Pè Jojo se yon moun ki kwè nan Bondye. Se moun k ap fè l fè sa l ap fè yo. Bondye, manman, e depi lè Pè Jojo kòmanse m pa janm bliye sa. M sonje manman m mande kòman mesye sa rele. Manman m t ap gade yon live. M di mesye a rele Jovenson. Manman m ale l pran yon plim, li pran yon ti papye l ekri non l. Aprè sa nan demen m sonje manman m, Pè Jojo t ap fè yon live l ap priye. Manman m di w wè, manman m di Blondie èske w janm gade Pè Jojo lè Pè Jojo live le maten? M di m pa janm gade moun konsa e betiz l ap di m. Manman m di non, le maten l pa di betiz. Le maten se preche Pè Jojo preche. M di Pè Jojo preche. M di manman Pè Jojo se yon moun k ap di m betiz sou tout Facebook wi. Manman m di al gade live Pè Jojo le maten. E lè sa m di fò m gade yon live Pè Jojo fè nan maten. Lè m ale vre m wè se le mizik levanjil. M di bon ki kaka nèg sa ap fè la? M di nèg la di betiz aswè, l ap preche levanjil nan maten. M di mesye sa gen yon lawon k ap tonbe sou li. E lè sa manman m di m non, Pè Jojo se yon moun, se fè y ap fè l fè sa l ap fè yo, se yon nèg ki pwòp li ye. Se fè yo fè l ap fè sa l ap fè yo. Yes, manman m di m pral voye, manman m di m pral, manman m di m pral voye le Sentespri dèyè Pè Jojo. Sentespri l ap priye le maten yo, m pral voye yo pou m konn sa k fè Pè Jojo ap anmède pitit mwen paske yo konn Pè Jojo, yo konn pitit mwen. Manman m di si le Sentespri konn Pè Jojo, yo konn pitit mwen, le Sentespri pa ka di m pou Pè Jojo ap pèsekite pitit mwen. Se pou le Sentespri al arete Pè Jojo pou t ban mwen. Men m pa panse a sa ditou paske manman m di sa depi nenpòt 2 zan. Lè manman m di m sa. So lè Pè Jojo vin ap pwomote Blonde Light la mwen menm mwen okontrè lè m wè Pè Jojo avèk klan gangstè a fè fall apart. Mwen kontan m di Pè Jojo pral tonbe mwen menm se jistis mwen m bezwen. Se pou m montre w wè moun k ap sèvi Bondye, wè moun ki kwè nan Bondye menm nan erè yo Bondye pwoteje yo. Poukisa w panse David, Bondye te pwoteje l? David fè anpil krim. Bondye pwoteje l. Ou wè lè w ap sèvi Bondye, menm nan erè w, Bondye kanpe avè w, Mani. Gade Moyiz. Lè Moyiz, Yes. E nonm nan, yo t ap tiye slave la. Yes. Yo t ap bat slave la, yeah. Tiye nèg la. Menm nan erè w. Moyiz, ou tèlman strong, ou tough, wow. I'm going to use you. Exactly. To save my people. Out of there. Pharaon. Kounye a, mwen menm se kontan m kontan. Yon lòt bagay ankò, si w se levanjil ou kapon, ou fèb. Ou pa ka, ou poko levanjil non. Lè w se levanjil, fò w chèche konnen strongest side la kote l sòti a. Nan Bondye pou w jwenn li. Because depi se levanjil ou ye, depi se, ou ka wè depi sou pitit sa. Levanjil se dènye gangan, dènye tèt mal. Mwen son grenn nan mouda m, m leve nan levajil gangstè. M leve nan levanjil gangstè, moun ap tire zam po po po, grann mwen rantre nan mitan yo, fè lapli tonbe sou yo, leve men l anlè. Leve men l anlè, y ap tire moun. Gon lè te gen 1 an lapli pa t tonbe Ayiti, manman m ale sou yon kote k rele Sousa e li menm avèk 11 lòt granmoun, pandan y ap priye konsa lapli tonbe, y arete manman m. Yeah. Y arete manman m, lè Mwen menm, manman m rive m leve nan levanjil gangstè. Lè m wè pè Jojo, a moun yo, youn ap rale manchèt sou lòt. M di, yes, Jezi! Kounye a m di pè Jojo tou fini sou nèt la. Paske moun sa yo, se sa yo fè. Itilize w, lè fini yo jete w. Yo fini avè w. Kontan! M di pè Jojo tou fini! M rele Ralph, m ap fete. Pandansetan, Bondye gentan gen plan l pou pè Jojo. Plan Bondye, se mwen menm l ap voye pè Jojo bay. But mwen menm, m poko konn plan Bondye a toujou mwen menm. Mwen menm se plan Satan k nan tèt mwen pou pè Jojo pa anyen sou nèt la, pou l pèdi tout biznis li. Epi lè m rele manman m, manman m di m, oh, pè Jojo ap pwomote Blonde Light. M di manman gad kòman pè Jojo frekan. Pè Jojo pran kran mwen. M di e live m pral monte la pou m al fè pè Jojo wont. M di gade m pral leve tout nèdèz. Manman m fè hey! Manman m di non. Manman m di w pa sonje m te di w. Wi! Manman m di w pa sonje m te di w m ap voye le Sentespri k ap chante nan mizik Pè Jojo ap chante le maten yo al arete Pè Jojo. Yo konn Pè Jojo, Pè Jojo konnen yo. Se pa tout moun ki fè w mal, Bondye pral fè moun nan mal pou ou. Non, gen moun Bondye fè l mal, se byen l fè l. Ou wè pè Jojo anpil moun paske l te konn di betiz anpil, anpil moun ka panse son vye payaya l ye, yon vye vakabon sal alò e konsa tout moun te konn di lè w di betiz ou di betiz men sa yo panse de pè Jojo a e pa sa ditou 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 ditou. He's a nice guy. Oh oh! Pè Jojo. Ou konn rele m Jojo, li di Mani this is Facebook, get used to it. Yes, but pandan w ap di moun nan get used to it lan gen bagay ou fè moun nan. They can, sa moun nan sou Facebook lan pa konprann. Yo pran l kòm on buzz. Yes, ou gen 2, 3 mil moun k ap gade w. Men pa bliye moun w ap asasinen an s on moun li ye. S on moun li ye. Spesyalman yon moun tankou m ki p ap pale. I don't talk. Yeah, you don't talk. I don't talk. She don't talk at all. She don't talk. That's because she have kids and she have other people following her. And I also have a power. The power, yeah. I have a power.